Amerik sou sitiyasyon an nan Del Rio, Texas, sou fwontyè Etazini ak Meksik. Nou mande l ki mesaj li genyen pou migran ayisyen yo, men kisa Jen Psaki reponn. Li di, Premyèman, nou pwolonje TPS, sa gen kèk mwa de sa, e nou re-evalye desizyon an, sa pa gen lontan, pou pran an konsiderasyon sa k ap pase ann Ayiti. Si w ap pale de sitiyasyon an nan Del Rio, se pa yon sitiyasyon ki fasil. Nou devaste lè nou gade imaj yo. Men, m kwè li enpòtan pou nou konnen tou ke sa n ap eseye fè se pwoteje moun yo. Nou fè yo konnen se pa yon bon moman pou yo vini Ozetazini. N ap aplike lwa Title 42, se pa sèlman pou pwoteje Ameriken yo, men tou se pou pwoteje migran yo k ap rive sou fwontyè a an mas. Nou ogmante resous nou yo nan divès nivo. N ap travay avèk Lakwa Wouj pou ajoute sou resous yo. N ap travay avèk World Central Kitchen pou bay migran yo manje. E nou ekspedye vòl rapatriman yo nan divès peyi ann Amerik di Sid, ann Amerik Santral, epi tou peyi Dayiti. Se sou sa n ap konsantre kounye a. E mesaj nou pa chanje. Jan w te tande Sekretè Mayorkas di l la, se pa yon bon moman pou vini Ozetazini. Pou divès rezon, pami yo sistèm imigrasyon nou an p ap fonksyone kòmsadwa, jan nou ta renmen pou li ta fonksyone a, epi toujou genyen yon pandemi Ozetazini. Se poutèt sa, Title 42 rete ann aplikasyon. N ap pran mezi sa yo non sèlman pou pwoteje moun k ap viv sou fwontyè a, men tou migran yo. Gen 6 an Chili.